sa w fè m? E sa w fè m pou vye baz ou yo? Poukisa w te vin kite m nan kòlè? Konsa w te ye la? M toujou frekan anpil, baz. Enben oke, w ap jwenn avè m, tande. Medam, baz kraze. Bòs la, m sezi wi. Konsa w bay yon moun yon souflèt la devan nou ankò? Te kwè lè m te di w pou te ede m avèk demwazèl anba ou te di w pa nan fè vyolans sou fanm. Epi se konsa w fè sa la? Ou veye sa met men nan kòlèt mwen li menm. Oh, met men nan kòlèt ou bòs la, se fi nou ye tou wi bòs la, sa touche m wi papa. Ou te ka pale avè l bòs la, ou pa t sipoze souflète l. Anben sa n ap fè, n ap pran pou li? Ou pa t sipoze ba l kalòt la devan nou non bòs la. Nou pa pran pou li non bòs la. Nou pa pran pou li bòs la, men nou fèt parèt. Omwen ou te ka aji yon lòt jan. Sa fè nou mal? Non bòs la, ou te ka jere sa yon lòt fason. Medam, medam, depi lè m t ap vin avè nou an, m te di nou misye kiyès li ye. E konsa l te ye menm. Yon sèl bagay m pa t panse ou t ap souflete l devan nou. Sa m ap di w li klè, se yon fi li ye. Gen de bagay ou pa fè fi baz. Ou te ka pran l ou al pale avè l, men devan nou la, ou souflete l, non. Sa pa fè m plezi. Nou menm menm, l ap fè nou pi mal. Bòs m ale. Ebyen bòs la nou lage wi. M ale. Bòs la. Demaske nou devan m nou la nou. Nou nève m tou wi nou menm. Ou nève w tou? An Pou sakrifis m ap fè pou li, kounye a e konsa l wè devan zanmi l yo l fout mwen yon souflèt. Gason engra, m ap pare pou ou. Franchman m pa wè sa pou m fè ankò. Bagay sa kòmanse ap domine m, ban m pil pwoblèm, fè m pa santi m alèz. Bon, si m al bay papa m verite, papa m ap tou touye m wi, m oblije kenbe bagay sa sekrè wi. Ni reyaksyon papa m, m tou demontre m ke l pral fè, ke l pral fè m mal. E mwen menm m pap ba l verite. Sa sou li menm la, l ap poze m kesyon pou m ba l verite. Bon, si m al ba l verite, amitye nou ap tou kraze wi. Franchman, m pa konn sa pou m fè nan ka sa. Papa m leve l soti depi maten, m pa konn kote l ale. Antouka, bon, m al prepare manje a kite pou li. Lili! Lili! Wi, tati. Ou konn pwoblèm m gen avè w? E paske ou la m ap rele w fò m ba w plizyè rèl. M pase m pa tande, tati. Ou pa tande? La m ap desann nan macheskalye m la m rele w nenpòt 50 rèl m ba w ou reponn Liline. Oh oh! Bon m di w m ap sòti. Sa w t ap fè la? M t ap netwaye chèz yo. W ap netwaye chèz yo? Se sa manman. Wè, m ap fè yon sòti. M ap rive, non m pa bezwen di w kote m ap rive paske m granmoun. Ban m di w, m konnen e sou moun ou ye. Mwen menm ki sou moun nan tati? E pa sou moun ou ye? Dènyèman m sòti m kite w la, ou te gentan al nan makrèl, w ap pale a tifi, depi lè sa, tifi a make m, m pa konnen, m pa konnen limena zèl vèt la. Epi tou, pa fè bouch mwen long Lili, pa fè bouch mwen long depi avanyè. Hum! Sèlman, m ale avèti, pa tire kokobe. Oke? Oke, tati. Oke, tati. Oke, tati. M ap vini. M p ap rete deyò, e sa fè m p ap ba w fè manje bagay sa yo. Lè m vini, n a chache yon bagay pou n manje. Oke? Paske mwen, m pa gen kòb e tchèk m pral fè bagay sa yo. Oke? Oke. M ap vini. Lanmou se youn nan bagay tout moun ap chèche. Se kounya m reyalize Tati p ap regle anyen serye pou mwen. Li fè m konnen mwen pa gen dwa pou m ale lekòl. Epoutan, si l te konnen enpòtans lè yon moun konn li, li konn ekri nan sosyete a, li pa t ap janm di m yon bagay konsa. De tout fason, fòk mwen chèche jwenn ak Lora wi, pou m wè kòman l te kapab ede m nan jan de sitiyasyon sa. Mesye, lapli pa janm tonbe, lapli pa janm tonbe. Gade ti bannann yo la, ou poko konn ti bannann touche si. Ou poko konn ti bannann touche si. Ou pa konn sa moun ap fè. Menm bèt ou pa jwenn manje pou bay bèt yo. Bèt yo ap mouri feblès nan men nou. Plant yo pa ka donnen. Antouka, ban m netwaye. Lè lapli tonbe a pou tout. Bèt nou yo ap mouri alafen, lapli pa vle tonbe pou zèb pouse nan kanton an. Menm pye bannann yo ap pran konsèn ti grenn bannann souche ti. Antouka, bon netwaye yo. Lòt semèn nan petèt lè lapli tonbe. Ya pouse. Bon, m santi m fatige wi la. Bon, bon m al fè yon repoze epi m a fin fè rès la pita. M a fin fè rès travay yo pita paske m kòmanse m santi m fatige la. Bon. Mesye, jan peyi sa ye a la, m pa wè avni pou jèn yo menm non. Pòtoprens se bal sèlman k ap tire, bal sèlman k ap tire. Antouka mwen menm la, m p ap pot tèt mwen Pòtoprens. René! René! Patnè! René! Patnè, patnè. Oh, sa k gen la patnè? Ebyen nou anfòm wi. Ah, poze wi menn, sa k pase menm? Ou genlè sot nan jaden? Monchè nan jaden m soti la wi menn, de pye zèb m sot rache la konpè, m di fò m pase lakay ou la. Ebyen ou mèt chita wi. Ah! Jan m fatige la konpè, m pa bezwen bagay pou m chita. Monchè. Woy! Se. On ti netwayaj m t ap fè nan lakou a la, m leve la m wè malgre bannann yo Mwen bezwen ti grenn bannann touche ti ap bay paske lapli pa tonbe. M te leve m t ap fè yon ti netwayaj, kounye a la m ap pran ti repo. Monchè, se sa l ye wi menn, ou sipoze fè ti netwayaj la menm lè lapli pa tonbe vre konpè. Fò w fè ti netwayaj la. Monchè, bannann nan pa fè gwo bannann vre menm non menn. Non pwoblèm lapli ou konnen depi pa gen lapli, menm bèt nou yo ap mouri paske pa gen zèb pou n ba yo non. De pye zèb m sot rache la konpè, m santi m pa kapab. Monchè, m gon bagay k ap trakase m. Pase m konnen Ou vin nan kanton an la, malgre ou pa t ret nan kanton an, m te gen yon konpè m ki rele Plabòt. Mwa misye alèz alèz. Tout bagay se mwa misye k ap fè tout afè nou. Pandan misye leve, li leve l tande wo, Pòtoprens, Pòtoprens. Konn konpè Plabòt al Pòtoprens, m pa janm pran vri misye, nouvèl misye. M pa pran nouvèl misye ditou. Men, tout ide m se pou mwen al wè misye menn nan Pòtoprens. Pòtoprens? Wi menn. Monchè patnè m, jan Pòtoprens ye nan moman la m pa ba w konsèy pou al Pòtoprens non. Paske Pòtoprens m ap tande nan nouvèl, se zam sèlman k ap chante, tout jounen se kidnape moun, kidnape moun. Pòtoprens lan pa bon menm. W ap wè menm moun kite Pòtoprens se antre y ap antre an pwovens. Si m te ou menm m pa ta pral Pòtoprens nan moman non paske Pòtoprens lan pa bon nan moman. Chè! M konprann sa w di m nan wi. M konprann sa w di m nan. Men, tout ide m se sou konpè Plabòt, fò m wè konpè Plabòt. Se konnen w pa t konnen misye, paske w fèk vin nan kanton an. Ou pa t konnen misye, jan m wè nèg sa t alèz. Mwen m ap dòmi se konpè Plabòt m wè devan m. E fò m ale kanmenm. M te pase kote w la, se, ou konnen m wè w gen ti frèch, ou konn nèg nan kanton an l manke rad. M te wè w gen yon tenis menn, pou prete m tenis lan avè 2 vye pantalon. Monchè, Pou m ka al wè konpè Plabòt. E pa gen pwoblèm, e patnè m ou ye. M ap ede w nan nenpòt sikonstans, nenpòt sa w bezwen m ap ede w. Men, m pa ba w konsèy pou al Pòtoprens non. Kòm ou ka panse e vle m pa vle ba w ba yo, e m ap ba ou yo, men si m te nan plas ou m pa ta pral Pòtoprens. Ah! M prale konpè, m pa ka gen anyen, m prale. Enben, ban m moutre w yon tenis pou w wè si l ap bon pou ou. Ale non, ale non. Gade sa pou w wè e si l ap bon pou ou. Ah! Monchè, Depi sou jan m gade l la, m pa bezwen mezire l, ou konn pye a sal, m wè l ap bon pou mwen. L ap bon pou mwen, tande patnè m. An, ebyen, ebyen oke. Ebyen, m ap mete l anndan, m ap mete l anndan. M gen pou m soti avè l pita. E lè m vin soti, m ap lave l, epi m ap kite l pou ou. Anben oke, oke, pa gen pwoblèm. Fò m al Pòtoprens lan kanmenm. Monchè, ou wè lè m rive Pòtoprens, m p ap bliye non, sa w fè a la, ou p ap pèdi l non. Menm chache m ap voye chache w wi pou w al Pòtoprens tou. Oke, oke, konpè. Ou tande? Oke, patnè m. Ou p ap pèdi sa. Ebyen, oke, patnè m. Monchè, konnen se sa m te vin di w, m p ap ret ankò, m ale. Sa jwenn nan, w ap fè m vini sou gwo kavoun mwen, se woun, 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 wi. Ou tande, konpè? Ebyen, oke, konpè. Anben, oke, patnè m. Ebyen, lè w prale a, w a pase kote m. Ou pa gen pwoblèm, patnè m. Ebyen, oke, patnè m. Anben, m ale. Dakò, patnè m. Oke, patnè m. Ah, m pa gen anyen non. Ou pa raple w vizaj sa? Non. Ou pa raple w lè m te ansanm avèk Laura lè n t ap pale a? Ah, ok, zanmi Laura. W ap mache w pèdi nan lespri w, machin ap kraze w wi. Non, pa fòseman. Paske w pèdi nan lespri w lwen, bon m rele w, ou pa menm panse si m rele w non. Ah, mwen la. Kòman Tati w ap bouje avè w? Mwen tèlman santi m elas kay Tati m anfen. Ebyen, se ou ki te vle sa wi Liline. Mwen te ba w yon konsèy, ou pa t vle pran, ou te panse se peche. Mwen te di w kisa pou fè pou Tati w deja. M te reyalize li pa t ap bon pou mwen. Antouka, se kay Laura wi mwen ta pral la. Oh! Dènyèman vrèman m al kay Laura, pitit mwen. Laura pa bon ditou non. Kisa w di la? Laura pa bon ditou. L ap pale, li di l pa santi l alèz, li di sa l fè a se li ki koz li. M mande l poukisa, m di l eksplike m, li pa vle. Oh oh! Ebyen kisa m ap fè? Bon, lakay mwen m ap rantre la, m vrèman fatige. M ap ba w randevou demen si Dye ve a 2 zè. M ap ret tann ou la, fò w vin bonè paske m konn kiyès tati w ye pou l ka pa gen pwoblèm ansanm avè w. M ap ba w randevou a 2 zè. W ap vin, m ap tann ou la. M ap tann ou la epi m a mennen w kay Laura. Enben oke, pa gen pwoblèm. Enben ale non ma chérie, podyab vrèman sou chimen. Oke. Fò m degaje m fè manje sa anvan papi m vini paske depi maten l soti l pa janm rantre m pa menm konn kote l fè. Ki moun sa k la? Ki bri sa?